jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Si yon jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la, baby? Èske w ap toujou la pou Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la pou mwen? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? Nou pa bezwen etone, se mwen Peter, mwen pa mouri. Se vre, nou fè yon chwa pou Keisha, men m t ap swete pou n fè yon bon chwa. Peter pa vin menase moun la tande. Non, se pa yon menas. Madam Rebecca, Mesye James, m ap swete nou bòn chans. Epitou, toutotan mwen an vi, m ap toujou gen yon zye pou Keisha. E kisa n ap fè James? James avè w m ap pale wi kisa n ap fè? Gade madam, lese lanati fè son travay ok. Suzy, ou pa konnen Peter vivan? Wi m konn sa wi, avan yo te di m sa, m etone. Suzy, ou konnen tout vid mwen yo konble. Pou le moman, m santi m te nan lapèn kounya m santi m nan paradi. M ka konprann sa kouzin, men konnen w marye. Marye? Kòman moun marye? Sa m te wè a e pa maryaj li te rele? Kouzin ou te mal wè. M poko janm santi m marye tout tan se pa Peter. M ap di w byen Keisha, m pa ta renmen w met tèt ou nan pwoblèm non. Pou m byen di w kouzin, m prè pou m sakrifye vi m pou tout rèv mwen yo reyalize. M ta renmen w sakrifye vi w nan yon bon kondisyon, men ou nan move chemen la. Pa lapenn Suzy. Tout bagay prale byen pou mwen kouz. Sèl sa m ta renmen wè w ap souri. Sèl sa m vle e sèl sa m mande Bondye. Pa enkyete w kouz. M ap fè tout sa k posib pou m fè tout sa w mande. Ann ale. Pafwa m vle viv, pafwa m vle mouri. Kisa w konprann de bagay sa? Gen seri de bagay ou pa eseye konprann pou l pa pèkite lavi w. Manman m mouri nan yon kondisyon ineksplikab. E anplis. Alexandre, gen yon bagay ki rive w nan lavi a fòk ou aksepte. Paske tout sa k rive nan lavi a se don Bondye. Men papa, èske se don Bondye pou manman m fin mouri, m panse m pral rejwenn yon relasyon, epi se pi mal bagay yo vin pi mal nan men m? M pa t voye w fè chwa Alexandre. Se ou ki te fè chwa w, asime responsabilite w. Ok, pa gen pwoblèm. Alexandre, m wè Keïsha pa renmen w. E m sispèk ou renmen Keïsha. Kisa w ap fè? Laisse les choses telles qu'elles sont, papa. Paske moun nan p ap rete konsa l renmen w natirèlman. Se ou ki pral fè moun nan renmen w. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Konn poukisa m fè w vin la? M poko konnen non. Kisa Keisha ye w ou met Alexandre nan prizon pou li? Hum. Keisha se fi nou vòlè nan menm nan. Hoo! Kounya m konprann. Ou se yon polisye pa vre? Egzakteman. Nimewo se ou se 18 54. Pa vre? Men wi, kòman w fè konn tout enfòmasyon sa yo? Lè Keisha kòmanse konprann kiyès mwen ye, tanperaman m, sakrifis m ap fè pou li, li pral renmen m tou natirèlman. M dakò avè w Alexandre, e m konprann ki jan de santiman k ap degaje nan ou la. Men èske w prè pou w fè sakrifis pou li vre? Wi papa, m prè pou m fè tout sakrifis pou li. Men èske w prè pou w fè sakrifis pou sove fanmi w tou? Men wi. Monchè Alexandre, w ap pase yon move moman nan relasyon. E m t ap renmen pou w jere sa. E nan kondisyon sa w ye la, ou p ap ka jere biznis fanmi an. Se pou sa m vle w konfye m kle kòf la pou m bay Smith jere biznis lan. Monchè papa, m pa sonje kote m met kle kòf la dirèk non. M swete w chèche l. E si m pa jwenn li? W ap jwenn li, Alexandre. Ebyen, m konn tout enfòmasyon sa yo, se pou tout moun nèt ki vle fè fanmi m mal. Ebyen mesye, se pa mwen k ap fè fanmi w mal. Se fanmi w ankò k ap fè tèt yo mal. M pa kwè sa non. Epi Keisha e madanm ou l te ye. Ou te ka met Keisha nan prizon ke Alexandre. Patizan ban m di w yon bagay. M ap koute w. Ou konn prensip lavi a? Yo pini moun ki sipoze pini. Ebyen, te m di w byen kòmandan Biten. M pral kot siperyè la pou m konnen èske l p ap pwoteje e sèvi ankò. Ebyen, kite m di w tou mesye Smith. Siperyè m nan gen travay pa y. Mwen menm tou m gen misyon pa m pou m regle. Ebyen kòmandan Peter, m pral pot plent pou ou pou zak vyolans avèk enjistis ou te fè devan lakay mwen. Se pa mwen menm ki mete Alexandre nan prizon. Se madanm ni Keisha. Vwala la bòn sous. Ou konn sa w pral fè pou mwen? M poko konnen non. Si w renmen Keisha vrèman, ou anvi posede Keisha, ou konn kisa pou fè? Kisa m pral fè? Eseye fè alye avè m. Pou ki rezon? Rezon an trè senp. Ou bezwen lanmou, mwen m bezwen yon bagay ki trè enpòtan nan men Alexandre. Men kisa k trè enpòtan nan men Alexandre konsa w bezwen? Ebyen, m poko ka di w kounya. Misyon pa w la poko akonpli e pa m nan poko an ezekisyon. E kisa m pral fè? Ou konn sa w pral fè pou mwen? W ap kidnape Keisha. W ap kidnape l di manyè pwofesyonèl. Epi, w ap rele Alexandre, w ap di Keisha nan men w. Pou w ka ba l Keisha, fò l ta ban w kle. E lè Alexandre fin ban m kle a, m p ap ka ba l Keisha non. Enben, si w p ap ka bay Alexandre Keisha, ou mèt fè sa w vle ak Alexandre. M bare. An palan de sa, ki bò w te ye yè? Kote m te ye yè, kote m te ye yè? An? Mwen a Ender nou t al jwe boul. Bon yè m t ansanm ak Ender ou di w t ap jwe boul avè l. Ooh! Mon amour, m bliye se pa t yè. Sa vre m t ap jwe boul a Ender a. Yè mwen m te nan studio, konnen m pral fè yon ti mizik pou ou. Yon ti mizik de l'amour. Depi kilè w te atis Victor? Baby, ou konnen depi lè m fenk rankontre w la, mizik pa janm p ap sot nan bouch mwen. Ou konnen ou se sous enspirasyon m, chante pou ou, melodi, melankoli, lanati, tout se pou ou. Mwen konprann wi Victor, men m p ap pale. Baby, ou konnen m pa vle w mete fo zide nan tèt ou. Ou konnen mwen p ap ba w manti. Tout sa m di yo se verite. Se pa pou premye fwa ou ansanm avè m e kounye a w ap fenk aprann konnen m. Eseye fè m konfyans. Tout ira byen baby. Smiley pitit, Avanyè, m rankontre a Victor, nou tèlman byen pale, anfen. Waw bagay malè nèt. E sa mwen wè? E sa w wè? Kounye a w pa wont? Poukisa? M vòlè? M te mal wè w byen. Ou pa ta di mwen lè maryaj la ou ta prezante yo paran w. Wi. M te vin fè yo rekonèt Victor. Vòlè vin sou moun kounya. M pa di w sa k pase. Kareman avanyè Smith fè m pran wont devan papa m nan maryaj la. M pa t renmen l ditou. Bon Smith bon e wont li fè wont. Pase mwen depi anba m ta kòmanse bat li. Sa se pawòl pa w ou t ap bat li, sa k di w t ap ka bat li? Epitou, lè sa te fin pase a m t al mande l padon. Mande padon menm? Ebyen, se Jezi l ye? Plis ke Jezi pou mwen. Plis ke Jezi menm. Ti bagay la tou lèd, m wè l byen sanble avèk ogou feray. Mwen menm m pa pran swen menm. Lè fini tou fè m deplase lakay mwen m vin la. Ti misye ap di m nan vit non, mwen e de ti vòlè w la ret la ap pale m. Ou vle konnen? Ebyen Dani menm a Victor. Ok? Ou konnen kounya? Ebyen Dani, ou pa di gason sa se sou blòf li ye? Se lajan w li dè vòlè? Gade, ou pa gen gou non menm. Mwen gen bagay trè enpòtan pou m di w. Pale non bby. Ou konnen m la pou m koute w. Sa w genyen? Ou konnen m ansent? Kisa w di? E sa w gen la? Kisa n ap fè? Jezi, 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 Jezi. Pa konn kisa m ap fè a. Hein? Kisa n ap fè? Ou fè kòmsi w bliye, ou pa konn nan ki mwa nou ye la? Nan mwa jiyè nou ye la wi. Epi prese di m sa n ap fè. Alexandra, tout san nan kò m tounen dlo la, menm mwen m pa konn sa m ap fè. Tèlman gen pwoblèm. Anfen. Cheri, ou konnen lè m te di w nan nenpòt pwoblèm nou ta rive genyen, m p ap janm abandone w. E jodi a m vle fè prèv de sa. M ap jwenn yon solisyon. Men sèlman m ta renmen pou w mete tèt ou ansanm avè m. W ap fè sa? Ah bon? Sa pral depan. Smiley, kouman w ap vin bay moun move konsèy la? Ou konn sa k rele konnen konnen? Antre nan sa k regade w tande. Ebyen ok Dani, toudabò m lakay mwen w rele m pou vin pale m de ti vòlò la ebyen konsa w pale avè m, ebyen lè sa bon m fin bon tande. Alexandra, ou renmen m anpil? Ou konn sa deja. W ap fè tout sakrifis ki egziste pou mwen? Wi. Alexandra, ou konnen mwen avè w pa gen matirite pou nou jere yon pitit. E pi devan, bagay yo pral grav pou nou. Lavi a di anpil. Tout bagay tèt nèg. Kòman mwen avè w nou pral fè fas a sitiyasyon sa? M konnen sa m pral mande w la, l ap vrèman difisil. Alexandra, ou konn sa w pral fè pou mwen? Men kisa? Baby, ou pral jete pitit la. Kisa? Kounya la ou pa vle vin travay, w ap kale kò w. Anhan. Se pa fòt mwen non enspektè, m te jis okipe nan semèn nan. Enstitisyon an pa fèt konsa, koz li pa yon jaden. Pa gen yon moun ki di li jaden enspektè, men fò w ka konprann lè yon moun okipe. Peter, Peter, m konnen byen w ap annwiye madanm moun yo, men veye zo w. Enspektè, men tèt ou pou di madanm moun yo, paske li se madanm mwen. Èske w te marye? Men non enspektè, m ta pral fiyanse. Tande l ta pral fiyanse. Si w kite ti krikrak pot plent pou w nan komisarya a, se ou k ap boule prizon. Oke? Enspektè, m p ap janm ka pran prizon pou yon bagay yo vòlè pou mwen. M pwomèt ou, m ap rekipere l kanmenm. Ebyen di si w wè sa, w ap fè tout vi w dèyè bawo. Zafè, mwen mèt fè tout tan m dèyè bawo, depi rèv mwen yo reyalize. Èske w te regle dosye Gregory yo? Non enspektè, pou le moman afè Gregory pa enterese m, bay yon lòt moun jere l. Yon lè ou t ap rakonte m Gregory te tiye madanm li, men kounye a m wè w vle rale kò w, sa k pase? Se pa anyen ki pase enspektè, jis dosye Gregory a pa enterese m. Oh! Ebyen kounye a w ap fè m doute de ou Peter? Doute jan w vle enspektè, sèl sa m konnen, m ap jwe wòl mwen. Peter! Peter! Èske w vle jwe wòl le chat à la souris avè m? Se poutèt sa m ap lanse ankèt la ni nan dèyè w, ni nan dèyè Gregory. Yeah, yeah. Chè, m pa ba w manti, si w pa t nan vi m, m pa konn sa m t ap fè menm ankò. E vre bby m, ni mwen tou wi, m pa regrèt ou nan vi m. M p ap ba w manti chè, m tèlman santi m fyè, m santi m kontan dèske w antre nan vi m nan. M toujou ap viv yon vi an jwa, menm si m konnen m pa gen lajan. M pa konn sa m te ka fè, ou se tout vi m, ou se kè kontan m. Ok bby, m konprann tout sa w di m yo, men poukisa w renmen m? Waw cheri, m tèlman renmen w, anfen. E menm si m ta pran tout tan m, tout san m, A wè cheri, m p ap janm ka konte le pou sa ke m renmen w. Waw bby, m vrèman kontan. Men m pa ta renmen w brize kè m pi devan. Cheri, m pa ta renmen w panse negatif de mwen. Ou konnen m renmen w anpil. Se sa m ta vle, m ta vle pou lanmou nou resipwòk. Bebe, I love you. M pa konnen kisa mwen pa t bay ki fè m blese konsa, ki fè m soufri konsa, ki fè yo prije m konsa.